fè 1K abòne, 1K followers sou Instagram, e san ou pa fè anyen, se yon bagay ki trè fasil. E se sa m vin pataje avè w jodi an, e deja m salye chak grenn zanmi e ki deja ap gade videyo sa. E non pa m se Mike Design, nou tout konnen deja. E m swete ke ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, make sure ke w abòne avèk chanèl la paske n ap pote nouvote pou ou, e n ap pote new bagay k ap itil ou. Jodi a m vin moutre w kòman ou kapab fè 1K abòne sou Instagram byen fasil e san ou pa gen okenn difikilte, rapid rapid, n ap moutre w kòman pou fè abòne yo e n ap moutre w tou kòman pou ou menm, kòman pou subscribe e kòman pou fè like, kòman ou ka fè 2000 like, 3000 like, 5000 like, ou ka fè tout sa yo nèt. E n ap moutre w tou kòman ou kapab fè 1000 abòne, 100 000 abòne, 200 000 followers sou Instagram, rapid rapid. E nou pral moutre w sa kounye a gras avèk aplikasyon sa ki rele Top. E n ap pral moutre w aplikasyon an rapid. E men ni Top Followers. Ok, aplikasyon sa nou rele Top Followers. Imedyatman ou rive sou aplikasyon sa, e mete cho pou konprann byen yon fason e pou kapab byen pou n pa di ke Mayko ba nou yon fo aplikasyon ki pa fonksyone vre. Non, aplikasyon sa li fonksyone pafètman byen, pafètman byen. E si w wè la, si m gade, m gen 3161 coins. Ok, nou prale. E aplikasyon sa kijan li fonksyone? Li gen 2 etap. Li gen yon etap e ki se w ap ganye coins e w pral konvèti yo avèk followers. Oubyen w ap ganye coins, ou pral konvèti yo avèk like. E premye, vin m parèt la pou m moutre w. E la, si n gade la, se 5 abòne, 5 followers e pou 99 santim. Ok? Nou genyen la 20 followers pou 2 dola 99. Epi nou genyen 30, nou genyen sa yo top atik peyan. Sa yo kote ke w ap peye avèk pwòp bon lajan reyèl la, vrè lajan sa yo, pou genyen abòne. Si w bezwen gen 5000 abòne, w ap bezwen gen 99 dola e pou genyen 5000 abòne, e m pa kwè kiyès ki pral chwazi depanse tout kòb sa yo e pou yo gen abòne. E èske m manti? Men gon fason ke w ka fè l pi byen e ki gratwi. Nou prale kounye a. E sa yo se coins, ok, coins. La m gen 500, 200, 300, 1000, ok. Lè m gen 200, m ap gen 10 follower. Sa nou wè k anlè a la. Ki se mwen, m gen 3161. Rapid vit, nou pral konvèti pou nou moutre w kòman pou fè l pou ka gen. Tankou la, e ban mwen m gen 3000, e la m gen 2000. Nan 2000, sa vle di m gen 100 abòne m ka fè la. M pral moutre w kòman pou fè 100 abòne sa byen rapid talè konsa. Imedyatman m pral moutre w kòman pou ganye coins yo, kòman pou fè coins yo, kòman pou gen coins yo. Ok, pou kòman pou gen coins yo, e ki se pwen, kòman pou gen pwen sa yo. Pou gen pwen yo fasil, e w ap vini la, w ap klike la, e nan twazyèm opsyon an, men ni. Epi men ni, w ap like foto sa. Men avan w like foto a, depi w like foto a rapid, 3 pwen sa yo y ap moute anlè a la. Wè m gen a 161, m like li, fòk ou wè l ap pral moute avèk 164. Se konsa l ye. E mwen grenn konsèy ke m ka ba ou, pa itilize kont ke ou genyen nòmal pou Instagram la, kont ou genyen vrè kont ou. Sa pa vle di ke y ap pirate kont ou an, sa pa vle di ke yo pral itilize kont ou an, non. Men pou poutèt kisa m di sa? Paske lè w like foto moun nan, ou pral follow moun nan tou, ban m avanse pou m, ban m peze flèch pou m ka montre w kòman w ap follow. Ok, ou wè la, follow, li ba w 12 pwen pou yon follow. Sa vle di la m pral follow e Jet Automotive yon fason pou m ka gen 12 pwen sa yo. Kòman pou chanje kont pa w la? Ok, e si w ap gade la, ann gade la nan kont lan la, m gen 3 kont ke m mete la. Star Magazine Haiti, Sexy Love HD, epi nou gen Frè Mayko. E Star Magazine Haiti an, se li menm mwen pral bezwen pou gen abòne sou li an. Sexy Love HD a se yon lòt vye kont ke m fè, e yon fason pou m ka gen, pou m ka like e pou m ka avèk follow moun yo. Lè m fin follow moun yo, m fin jwenn e pwen ke m bezwen yo, mwen pral voye, mwen pral chanje kont, m ap mete rapid sou Star Magazine. Imedyatman sou Star Magazine nan la, kounye a la m ap kapab pran pwen sa yo, m ap konvèti yo, kounye a la m pral moutre w aprè abòne yo ap moute rapid sou Star Magazine. Ann tounen, n ap tounen sou Sexy Love, se yon fason pou n ka moutre w. E la, nou ka gade la, m ap follow, li te 167, w ap wè li chanje 179, 3 like, nou follow, nou follow, nou like, nou like, nou like, nou like. Ok, sa se yon ti piblisite ki parèt, n ap trese li, epi pou n ap fè like, n ap fè pwen. Imedyatman nou fin like foto sa yo, gon yon lòt opsyon ankò ki kote w ap jwenn yon videyo tou. Ou gad videyo a epi y ap ba w 5 points gratuit. Oubyen, ann pa egzanp, nou klike la, rapid videyo a ap moute, Imedyatman videyo a li menm li moute, epi lè videyo a fini, e l ap ba ou yon nonb de pwen e ki egal a 5. Y ap ba w 5 pwen. Pwen sa yo pral ogmante sou nonb de pwen ke ou te genyen deja, yon fason pou w ka konvèti an abòne. Make sure ke ou konprann sa m di w lan vrèman. E pa bliye ou menm ki vizite nou pou la premyè fwa, se abòne pandan ti videyo a ap pase an. E ban m tou cho pou m di w abòne avèk chanèl la, se grenn fason ou ka ede m. Tanpri, se grenn fason ou ka ede m, ede m, ede m vanse, ede chanèl la grandi. Ok, imedyatman ke videyo a li menm piblisite a fin pase, n ap klike sou ti kwa anlè a, agoch e anwo. Epi la, w ap di w ganye 5, wè li, konga ou ganye 5 coins. Epi m di ok, rapid vit li moute anlè a. M ta 200 avan nou wè la 205. Nou gen 3205. Kounye a la, sa se aplikasyon. Yon fwa ke ou telechaje aplikasyon sa, w ap genyen 50 pwen. Yon fwa ke ou kòmante aplikasyon an, ou bay opinyon pa w sou aplikasyon an, w ap genyen 20 coins. Yon fwa ke youn nan aplikasyon ou klike sou yo, w ap genyen 1000 coins. Èske w oblije al achte coins pou 99 dola ameriken? Non, li pa posib. Se pa serye sa. Pa gen moun k ap fè opsyon konsa. N ap rete nan pwen nou. N ap tounen. E nou prale nan pwen yo. Ou ka toujou like foto, follow, follow. Yon fwa piblisite a fin pase nan nonb de tan l pase a, l ap gen yon ti kwa, w ap efase l, epi w ap follow, follow. Ok. Kounye a, m panse ke nou konprann aplikasyon an byen. E m mete sure ke nou konprann aplikasyon an byen. E kounye a, si w ta vle etire kont ou an sou aplikasyon an nèt, ou pa ta vle kont ou an li menm li egziste sou aplikasyon an, e l trè fasil. E pou etire kont lan, ou prale nan paramèt, epi ou prale nan add compte. Ok? Ou prale nan add compte, epi se la tou w ap ka ajoute yon kont. Ok? W ap ka ajoute yon kont la, epi ou prale nan ti panye sa. Se la w ap jwenn 90 000 abòne pou 99 dola. Sa se bagay ki VIP, se lè w VIP sou aplikasyon an, e w ap kapab jwenn opsyon sa yo. Ok? Kounye a la, m pral montre w kòman pou konvèti pwen yo sou aplikasyon sou Instagram. Genyen moun ki di m èske vrèman vre, e abòne yo moute vre, èske m fè abòne yo sou Instagram vre, epi m ba yo manti. M jan m te montre nou an pou n chanje kont lan, pou nou kapab al sou Instagram nan, nou pral sou Star Magazine, la n ap chanje kont lan. La m sou Star Magazine, abòne m yo yo menm yo pral moute sou Star Magazine. Mwen genyen 3250 pwen. 3250 pwen sa a m pral konvèti 2000 ladan l, y ap ban m 100 abòne. N ap klike, epi n ap di wè confirm order, sa vle di m ap konfime ke m ap achte pou, epi la m konfime, la m achte. Kounye a n ap tounen rapid vit, nou pral sou Instagram nan. Nou pral sou Instagram nan. Èske nou wè mwen a 1331? Mwen a 1331. Wè kounye a la, men nou gentan gon zanmi ki gentan follow. 3331, talè ou pral wè l abòne yo ap moute. L ap moute. Gade byen wè li midi 26 anlè a. Gade anlè a w ap wè l midi 26, pou n pa di ke m bay blòf, m bay blòf, e m tann kou m gen abòne, apre sa m stop videyo, apre sa lè m gen yon nonb dabòne m retounen. Non. Wè la li midi 26 PM. Gade byen. Ban m aktyalize, m gentan gen, wè, men gentan 1357. Ban m aktyalize, m ap tann yon ti tan ankò pou m aktyalize. W ap wè la 1357, m ap aktyalize kounye a pou wè a mil konbyen y ap ye kounye a. 1365. Se konsa abòne yo ap moute, y ap moute. E desann te 1377. 1380, aktyalize l, 1381. Abòne yo ap moute. Se yon aplikasyon ki mache trè byen, trè byen. Se yon wè, 39 abòne, m gentan gen 39 moun ki swiv mwen la. Ann klike pou wè yo. Men ni, se 39 moun ki gentan ap swiv mwen, e wè jan y ap moute. Se moun k ap swiv mwen, moun k ap follow m, moun k ap follow m, moun k ap follow kont lan. Se achte m achte follow sa yo, se moun avèk pwen yo. Se pa kòb mwen peye, se gratwi. Se moun sa yo ki gentan follow m, gentan gen tout moun sa yo ki follow m, e tout moun sa yo ki gentan follow kont mwen, k ap swiv mwen la, e k ap swiv mwen. Si m vle, m ka swiv yo de retou, e si m vle tou, m ka tèks yo nòmalman. Se menm jan an, menm jan an, m te vrèman, e lè m tonbe sou aplikasyon sa, m p ap ba w manti, m te vrèman, vrèman sezi. E se yon aplikasyon ki fonksyone trè byen, trè byen, trè byen. E m di l t ap enpòtan pou m pataje l avèk ou menm ki se fan YouTube mwen an, ou menm ki se zanmi k ap swiv mwen sou YouTube mwen an, li t ap enpòtan pou m pataje l avè w. E si w renmen aplikasyon an, e si w renmen jan m te pote videyo a pou ou, e si w renmen videyo a vrèman, e si w kwè ke w pral gen pil abòne sou Instagram, menm jan mwen menm m gentan kòmanse gen nan, e menm jan mwen montre w li la, silvouplè abòne avèk chanèl la, se sa k ap ede m lage plis videyo de jou an jou, se sa k ap monte m. E nou te gen yon zanmi e ki se Steve, Steve, e ki te di ke li pa t wè nan premye videyo a m te verifye èske m gen abòne yo. Enben nan dezyèm videyo a Steve, nou verifye, e k ap, m kwè misye ap viv New York, E m verifye pou ou kote ke ou gen abòne yo nòmalman. E tout moun sa yo nèt ki abòne avèk chanèl la. Nou te gen pou nou te abòne avèk 200. E m panse ke 200 li menm, li sanse rive. Ann klike sou li, e wè 1380. Si n aktyalize l kounye a, fò nou kite 1380 paske se 200 nou te achte. Ann aktyalize, 1451. Èske ou konprann? Sa vle di ke abòne yo ap moute, abòne yo ap moute, san ke mwen, mwen pa follow pyès moun, san ke m pa follow pyès moun sou kont sa. E se sou lòt kont lan ki se Sexy Love Haiti an, m follow lòt moun, m like lòt moun, e sepandan ke m pa follow yo sou kont Star Magazine nan. Kont Star Magazine nan, m sèlman konvèti pwen yo an follower sou kont Star Magazine nan, men m pa achte queen sou lòt kont lan, e se Star Magazine nan m achte queen sou Sexy Love. E se tout moun sa yo nèt ki gentan swiv mwen la, se tout moun sa yo nèt ki gentan swiv mwen, ok. Se tout Music World, e Music Monde, se tout moun sa yo nèt ki gentan swiv mwen, e m panse ke se tout sa m te pote pou jodi an. E mèsi avèk ou menm ki rete sou chanèl la, mèsi avèk ou menm ki abòne chanèl la, mèsi avèk ou menm e ki sipòte travay la, ki ban mwen like, ki di travay sa vrèman top. E mèsi si w renmen videyo a, se kòmante, like, abòne, epi pataje videyo a sou tout rezo, sou WhatsApp. Fè zanmi w pa fè rasis. Si mwen menm m te fè rasis, ou pa t ap janm konn aplikasyon sa jodi an. Epi kounye a pral fè pil abòne sou Instagram, pral fè pil abòne sou Instagram, pral kounye a ou pral fè pil abòne, ou pral gen pil moun k ap swiv ou sou Instagram, san ke w pa peye yon goud. E pa fè rasis avèk videyo a, pataje l, e pataje link lan pou moun vin abòne a chanèl la, pou nou ka lage plis videyo. E sa ap fè m plezi si w pataje link lan, sa fè m plezi si w kòmante, e sa fè m plezi si w like. E mèsi. E si n ap gade la, ban aktyalize ankò, nou gen 1464, e se 200 m kwè ki deja rive, e se te 200 abòne. E mèsi avèk ou menm ki subscribe, sa fè m plezi. E n ap retounen pou yon lòt tutoriel. E pa bliye mete cho pou abòne avèk chanèl la. Se te Marco Design. Ciao.